pare kò m manje, m ap pare kò m manje, m ap pare kò m manje. E fanatik yo, sa k ap fèt la? E avan m lage, ou konnen mwen, mwen m se yon nèg ki fran, m se yon nèg ki real. M ap voye yon gwo kout chapo pou Baky ki fè yon album. Wè, aswè a Boston, Boston, Boston m ye. E ou la de la Réunion, la Réunion, kòman nou ye? E m voye yon gwo kout chapo pou Baky ki fè yon travay ekstwòdinè, yon album. Jiska prezan se premye bagay la. Kèt! E Montréal m ap vini. Le 25 juin Montréal m ap la. Ok? E anpil moun ki pa konnen kiyès nan Sur Point Production. Yo, m se yon nèg ki tande tout bagay. M se yon tizè rap. Anpil moun ki pa konn sa. E m tande tout kalite mizik. Ok? Men mwen menm, lè yon moun ap fè yon travay eksepsyonèl, lè yon moun ap fè yon travay ki bon, e m oblije di l. Baky vreman e pale pou tout nanm ni, li pale pou tout kè li, li pale pou mwen menm. M konprann sa misye di yo nan mizik lan. M fè tout wout lan, m ap monte e m ap tande misye, yo, misye, respè pou misye, bon bagay, ok. Guys, e Santo Domingo, m sou sa, m sou sa, Santo Domingo, m ap vini le 3, 4 juin, ou konprann, m ap vini e Santo Domingo, epi le 25 juin, gwo dat la, Montréal, Montréal, on arrive. Epi pa bliye tou, le 11 juin, Guyane française chérie, Guyane française, e n ap vini, e sa anmède m anpil ke Enposib pa t ka vini, e but, e so, m fè live sa paske m vle panse ke, m vle tout moun panse ke se pa yon kesyon de e Wendy oubyen de Baky, you know. Mwen menm m la, Wendy se zanmi m, Baky se zanmi m, e m la pou mizik, ok? E m la pou fè kòmsi bon pwodiksyon, I love good production, se sa ki enpòtan pou mwen menm. E li monte la. E m ap prepare, non, m ap jwe talè la. E m ap jwe Boston aswè a la, tout fanatik ki genyen k ap la nan aswè a. Bon, moun ki p ap monte yo, gen moun ki p ap monte. Ok. Sa vle di mwen. Wè. Wi, ka ap jwe aswè a Boston. E Guyane Française, le 11 juin, je vous attends. Envite misye. So, let's see. E tag misye. Men Ti Claude di atis, nou sou stage lan n ap tann ou. E Djakout ap jwe an premye, m ap vini. E m son moman m gentan pare kò m, ok? E kisa met mizik la dènye lèt? M pa konprann sa sa vle. Wè, nou pral frape, nou pral live talè ta la. E je misye wouj, non m pa fimen bòz, m pa fè anyen, m ka fatige, sa ka rive m fatige. E but, se pa sa l ye. Antouka, e misye se yon nèg ke tag Baky, nou mèt tag misye, m ap tann misye, m pa gen pwoblèm, san pwoblèm, n ap fè live a misye. E m pa konn si misye la. M voye l pou misye. E album nan gen, bon, se kankou yon EP li ye, ok. Ok, Baky pa la, ok. E unable to join. Bon, se kankou yon EP li ye, m oblije di l yon EP premye a, but dezyèm nan pral soti la, e m kwè se demen, ok. E misye fè yon bèl travay. So, mwen menm mwen la tou, an menm tan m la pou m pale de album, e m ap di live e ke djaz la pral fè le 25 juin ke n ap Kanada, ok. Le 25 juin n ap Kanada, le 11 juin n ap egzakteman e Guyane Française. Epi e nou gen 2 dat, se 2 dat sa yo se dat ki kle, 3, 4 juin. Non, Carimi an ap, y ap ranvwaye Carimi a, Carimi ap ranvwaye e li p ap fèt an me a, ok. So, m tou di nou sa, si moun ap fòse n achte tikè, pa pran tikè, Carimi ap ranvwaye, ok. E men dat ki enpòtan pou mwen anpil, se Kanada le 25 juin, e se 3, 4 juin k ap fèt Sendomeng. Si gon moun ki Ayiti, pran ti machin nou, monte, vin Sendomeng, m ap tann nou. E le 11 juin, N ap egzakteman le 11 juin, n ap jwe Guyane Française, ok? Guys, e pou moun ki pa konnen yo, e se ke aswè a n ap jwe Boston, ok? E talè, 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 m montre nou. E Julio, Julio.